Radio Télé King FM. Arab, antanke militan politik, jodi a fè 17 mwa, nou konnen ke ou t ap goumen, ou t ap batay bò kote Jovenel Moïse. Jodi a fè 17 mwa depi ke Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, asasine. Di nou non, kijan ke ou konprann dosye sa a toujou? Jodi a, nou devan mikwo laprès, 7 jiyè 2021, 7 desanm 2022, sa bay 17 mwa depi oligat, siwolibanè, mèsenè politik, yo te met tèt yo ansanm pou yo te asasinen 58 tyèm prezidan nou ki se Jovenel Moïse, ki t ap pwomne wout, dlo, kouran, manje nan asyèt pèp la. Anben nèg yo, premyeman, depi 7 fevriye 2017, nèg yo te asasinen prezidan Jovenel, te kòmanse ap asasinen prezidan Jovenel de karaktè, jiskaske yo rive asasinen kò fizik la. Jodi a n ap di Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Michel Joseph, Martelly, nou konnen ke Kanada ap bay yon bourad nan koupe viza, nan sanksyone asasen kriminèl. Men m wè ni Reginald Boulos, ni Dimitri Vorbe, ni Michel Martelly, moun sa yo, y al kache Ozetazini. E moun sa yo se premye otè asasina de Jovenel Moïse. Ariel Henry se premye otè asasina de Jovenel Moïse. Poukisa yo pa anba kòd? Poukisa yo pa sanksyone Ariel Henry? Poukisa yo pa sanksyone Marjorie Michel, tout Danto, tout se asasen, tout se kriminèl. Nèg lwil la, nèg Beauplan an. Poukisa yo pa sanksyone yo, pa mete yo anba kòd? Nèg ki sanksyone yo, poukisa yo pa ko anba kòd? Jodi a n konnen sektè boujwa a ki di tèt yo non boujwa a, sektè ekonomik lan, se pou yo nye asasina prezidan Jovenel Moïse. Ariel Henry, jodi a, Badio an kaval. Èske se jistis n ap fè mesye? Jodi a nou gon grenn bagay pou n di pèp la, pandan ke Kanada ba nou bourad, y ap sanksyone vakabon, nou pa gen 2 chwa, se antre nan magazen, achte manchèt nou, file l debò, koupe tèt, boule kay pou n delibere peyi a. Paske asasen kriminèl yo pa ka an kaval toujou. Asasen kriminèl yo pa ka fin asasinen prezidan Jovenel. Yo mete yon robinèt san nan peyi a chak jou. Chak jou se nou k ap mouri, chak jou se san nou k ap koule, epi n ap gade yo blan dè zye. Jodi a n ap gade pou n wè nèg Fontamara, ti pèp Fontamara ap kouri a ti pakèt rad sou tèt yo, y ap chache plas piblik, yo pa ka jwenn pou yo rete. Jodi a m di pèp ayisyen an, pran desten nan men. Menm si m wè se nan match foutbòl nou rete, n ap jwaye de Brezil, n ap jwaye de Ajantin. Ajantin, Brezil pa gen pwoblèm ensekirite lakay yo. Pa gen pwoblèm kidnapin lakay yo. Pa gen pwoblèm grangou, pa gen pwoblèm sante lakay yo. Jodi a m kwè ke tout match foutbòl nou se kanpe goumen pou n fè revolisyon an. Batay prezidan Jovenel t ap mennen, batay Jean Jacques Dessalines t ap mennen, yo asasinen l. Prezidan Jovenel vin fè kontinye batay Jean Jacques Dessalines nan, y asasinen l. Jodi a nou menm pèp ayisyen nou dwe pran desten nan men. M ap mande frè m ak sè m yo ki aletranje, lè nou gon fanmi nou voye 50 dola, nou voye 20 dola ba yo, fò nou di yo ke leve kanpe pou n batay pou nou menm k ap bat fredi aletranje yon jou pou n tounen lakay. Jodi a pou m ap gade pou m wè Rika Pierre vòlè Dèlko, pou m gade ansyen madan manman pitit Anèl Joseph gang Vilaj de Dye a, l al resevwa Rika Pierre nan èpòt entènasyonal. Manman pitit wi, moun bandi al resevwa Rika Pierre a yon bouke flè. Ki vle di, pou m demontre w ki valè madan gang yo genyen nan peyi a. Madan, manman pitit Anèl Joseph, ansyen gang Vilaj de Dye, se li ki t al resevwa Rika Pierre, ansyen vòlè, vòlè Dèlko, ki swadizan ke di minis planifikasyon. Jodi a, n ap di tout asasen kriminèl yo jou nou konte. Nou ka touye Jovenel, men nou pa ka touye rèv Jovenel yo. Paske pèp ayisyen an te konprann Jovenel ki t ap pwomne wout, dlo, kouran, manje nan asyèt nou. Jodi a, Jovenel kite ti mamit diri a 50 goud, jodi a l pase a 200 goud. Glòs lwil a 15 goud, jodi a l pase a 75 goud. Chèch espageti a 35 goud, jodi a l pase a 150 goud. E n te di, kote Assad ki t ap di, si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri wo, si n pa voye Jovenel ale, n ap mouri wo. Li te kite, Jovenel te kite goud la a 75 goud. Jovenel te kite goud la a 75 goud, jodi a l pase a 160 goud. E lè n ap gade, aprè tout batay nou mennen kont Premye minis la Ariel Henry, e kote ke nou fè plis ke 4 mwa ke peyi a pa fonksyone ditou, lekòl pa ka ouvè, men jiska dat nou wè Ariel Henry toujou sou tèt pouvwa a, nan pouvwa a, l ap dirije. E nou menm antanke militan politik, kisa nou di tèt nou lè konsa? Jodi a nou toujou di sa, batay pèp pa janm febli. Pèp la sa ka rive ke se yon imen li ye, li kanpe l fè 4 mwa kif kif l ap batay, Ariel pa tande larezon, jan l vle a l ap tande l. Jodi a si se bedannen pou n te bedannen, n ap bedannen l. Si se rache pou n rache l, n ap rache l. Yon asasen, yon kriminèl pa ka kenbe yon peyi an otaj. Chak jou pi plis, se san pèp la k ap koule, chak jou pi plis, se nou menm k ap viktim. Yon gaz ki te a 200 goud prezidan Jovenel kite l, jodi a gaz la pase a 570 goud, 660 konbyen goud. Non sèlman sa, A tout yo moute gaz la nan yon eta parèyman konsa, jodi a pa genyen l. Galon gaz retounen ap vann 2000 goud, 3000 goud atè. Jodi a nou di Ariel Henry, ou s on asasen, ou s on enkilpe, tout wout ou se penitansye nasyonal. Nan menm bokit ou manje a ladan l pou kaka. E nou di prizonye ki anndan penitansye nasyonal kòmanse ranje kabann pou li. Bò tèt Ariel pou nou twalèt. Paske s on asasen, s on enkilpe. Jodi a yon moun ki vòlè yon fèy tòl, yon moun ki vòlè yon ba fè, li fè 5 an, li fè 10 an nan penitansye. Martelly ki vòlè 4,2 milya dola kòb Petro Caribe a, se bal l ap mache jwe. Se bal Olivier ap mache jwe. Se bal tout asasen kriminèl yo ap mache jwe. Se poutèt sa n di Martelly, se mò kansè pou mouri. Menm jan w peye asasinen Jovenel Moïse la, y ap asasinen w. Jodi a, e pou Martelly rete l fon stroke pou l mouri. Paske jodi a Martelly pa ka met yon peyi konsa. Kòb CIRH la Martelly, Preval, jodi a Preval mouri yon fwa, li gen 776 fwa pou l mouri, paske l ap mouri 777 fwa. Kòb CIRH te la pou te konstwi kay aprè 12 janvye pou moun yo, li gaspiye l a ekip Michel Martelly a. Martelly gaspiye 4,2 milya dola kòb Petro Caribe a. Jodi a se bal l ap mache jwe, Jovenel mouri wi. E lè nou gade nou wè pa gen gaz, ke lekòl, m kapab di w, ap tante louvri. E nou menm antanke militan politik, kisa nou konte fè? Èske nou pral retounen avèk fòm peyi lòk la ankò ke lè nou fè ki pa, m te kapab di w ki pa mache, ki pa rezoud anyen, okontrè pwoblèm yo vin pi mal? Èske nou menm antanke militan politik n ap retounen avèk fòm peyi lòk la ankò? Jodi a nou pa pral di pwen fiks kisa nou pral fè. Paske batay ki pral deklannche la a se yon batay revolisyon li ye, se yon batay bedannen asasen, se yon batay koupe tèt asasen, mete dife sou asasen, se batay sa ki dwe deklannche. Paske lè peyi a lòk vrèman vre, se nou menm malere malerèz ki nan dènye klas pòv la k ap soufri. Tandike asasen kriminèl yo, yo pran avyon, yo vole lè yo vle, yo gen elikoptè lakay yo, desann sou tèt kay yo, vole, al regle aktivite yo. Jodi a nou gen yon grenn misyon. Tout asasen kriminèl ki ap ki kenbe pèp sa nan gòj, k ap grangòje nou, gade jou yo konte. Jou yo konte se bedannen pou n bedannen yo. Jou yo konte se tèt yo pou n koupe. Jou yo konte se mete dife sou yo ak tout fanmi yo, pitit yo, madanm yo. Paske fòk Ayiti delibere. Bout tè papa Desalin nan, li pa ka se pou Toto, se pou Akra, se pou Cherif Abdala, se pou Enòl Djip, se pou tout asasen kriminèl yo. Depi kilè yo mete robinèt san anndan peyi a? Jodi a depi Kanada t ap sanksyone asasen, ou pa t gen de chwa pou n te fè, achte manchèt nou, file l debò, di koupe tèt, boule kay pou delibere peyi a, pou delibere pèp ayisyen k ap soufri de 1804 a no jou. Men jodi a, kote lòt jovenelis yo, ou menm chak 7, ou toujou fon aktivite, ou toujou pale nan mikwo laprès, èske jounen jodi a tout rès jovenelis yo, yo bay vag avèk kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la? Jodi a ki se 7 desanm 2022 a, fè 17 mwa depi prezidan Jovenel asasine. Nou pa pale de jovenelis, moun ki di yo se patizan prezidan Jovenel Moïse tandike manti. M kwè si gen yon meyè moun ki byen plase pou di l se patizan Jovenel Moïse, li se Martine Moïse. Jodi a gen anpil moun ki pran jistis prezidan Jovenel Moïse pou yo fè dilidal politik avèk li. Yon moun ki te fè pati de gouvènman prezidan Jovenel Moïse, jodi a w fè pòz w ap mande jistis pou Jovenel, an menm tan se pwòp pati politik pa w ap kreye, an menm tan se kanpay w ap mache fè nan mond lan. Ou pa nan jistis Jovenel vre. Gen moun tou ki ap mande jistis pou Jovenel, se pou yo ka mache mande 50 goud, ransone moun sou rezo sosyo. Jodi a nou menm nou di, yon moun ki se fanatik Jovenel, yon moun ki vle Jovenel jwenn jistis, se yon moun ki vle liberasyon pou peyi a. Se yon moun ki vle gon chanjman pou peyi a. Jovenel asasine. CSPN nan ki te an fonksyon an, nèg sa yo te dwe anba kòd. DG lapolis, premye minis, yo tout te dwe anba kòd. Minis jistis, yo tout te dwe anba kòd. Sa k fè sa, yon prezidan pa ka ap asasine, minis enteryè, Gonzague Day, Jovenel potko mouri, Gonzague Day te kanpe l di m, Gonzague Day, asasen kriminèl, gang, bandi legal. Kolòn Michel Martelly, li te di Jovenel Moïse, se chen touse l ye. Li te di Jovenel Moïse pa sanble menm yon chyen devan pòt lakay li. Jodi a, prezidan asasine. Gonzague Day, minis enteryè wi, li di nou Jovenel sanble, pa menm sanble chyen devan pòt li. E l mennen, li ranmase kòb nan men Michel Martelly, li asasine Jovenel Moïse. Jodi a m pa gen pwoblèm pou m di, pou Dimitri Herard te nan prizon. Men, Léon Charles te dwe bò kote l. Premye minis an fonksyon sou Jovenel Moïse asasine a te dwe la. Tout asasen kriminèl ki di yo te fè pati CSPN nan te dwe penitansye bò kote Dimitri Herard. M pa di si Dimitri Herard pa koupab. Men tout asasen kriminèl yo, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Michel Martelly, yo tout te dwe anba. Paske se Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, se moun sa yo, se moun sa yo Michel Martelly, se yo ki finanse asasina de Jovenel. Jodi a yo la yo an kaval, Badio an kaval, Badio anba kabann kay Ariel. Se Badio wi ki t al pran enprimasyon an kay Ariel pou l pote kay prezidan Jovenel, pou l pote l ba Ariel. Badio, Félix Badio. Jodi a yo lage Félix Badio, Vitelòm, se lakay Vitelòm nèg sa yo te chita. Pa gen yon moun ki fè pati de gouvènman sa ki pa t konn chita a Vitelòm pou yo te asasinen prezidan Jovenel Moïse. Jodi a yo asasinen l, y ap rejwi Jovenel, y ap chache yon fason pou yo bloke tout ankèt, tout jistis Jovenel. Men gras a Dye, Martine ankò vivan. Martine rete koyeran, Martine Moïse rete koyeran, l ap jete dlo, l ap limen balèn, l ap chache jistis mari l. E lè l ap chache jistis la sou tout fòm. Sou tout fòm l ap chache l. Èske w panse Jovenel ap janm jwenn jistis? L ap jwenn li paske pèp ayisyen an ankò an vi. Tout etan pèp ayisyen an an vi, e kounye a pèp la wè konsekans Jovenel, se kounye a pèp la wè kiyès yo pèdi a. Se yon ewo pèp ayisyen pèdi a. Se sa k fè pèp la kanpe, li di fò l pèp, fòk Jovenel jwenn jistis, e l ap jwenn jistis. Arab, antanke militan politik, lè n ap gade lòt militan yo, pami yo n ap site Jean Denis e kèlke lòt ankò, jounen jodi a ki pa la ankò, ou menm ki konfyans e avèk ki santiman ou toujou ap fè de deklarasyon kote ke w ap endekse de dirijan politik, èske ou menm ou pa pè pou tèt ou lè konsa? Jodi a lè w wè Arab la, depi w ap woule de bò, depi w gen twou nan manch, w ap tonbe, w ap viktim. Jodi a m te toujou di yon pakèt kòlèg mwen ki te nan lari a avèk mwen. Lè w ap batay kont yon sistèm, ou kite menm moun anndan sistèm nan rele w vin pran televizyon, vin pran kontra, vin pran moto, vin pran asenisman, vin pran ti monnen, w ap viktim. Jodi a nou menm nou di tout zanmi nou nan kominote entènasyonal la, tout zanmi nou ki kwè nan batay nou ka sipòte nou, zanmi pwòch nou. Men lè nou di zanmi pwòch, se moun ki nan ideyoloji pou pote chanjman pou peyi Dayiti. Yon moun ou nan koripsyon, yon moun ou te nan finanse lajan pou asasinen Jovenel, nou pa bezwen sipò bò kote ou. Jodi a nou di pèp ayisyen an, leve kanpe pou nou batay. Tout moun ou wè ki ka rive viktim, nou pa di gen tout moun ki viktim nan batay la, se moun ki koupab. Men m toujou di yon moun, depi w ap batay kont yon sistèm, pa kite grangou fè w al trennen bòl ou devan pòt kay moun w ap batay kont yo menm ankò. Paske jodi a, nèg yo gen tout estrateji. Yo ka ba w televizyon, yo ka ofri w y ap peye kay mari w, yo ka ofri w viza, yo ka ofri w tout bagay. Mwen m pa bezwen viza. Viza m se Lasalin, se Bèlè, se Gran Ravin. Kòm m kwè yon pakèt de medya tou ki konn ap pran foto m di wi sa Arab la t ap chache nan mouda bèf la, li jwenn li, yo koupe viza Arab. Arab pa t janm gen viza. Viza m se Soudal, moun k ap kouri a ti pakèt rad sou tèt yo. Viza m se Lasalin, se Bèlè, se Gran Ravin, se Site Solèy. Se nan katye popilè yo, kote frè m ak sè m yo pa ka dòmi, se la viza m chita. Lè m gade m wè m ka desann, m al manje yon pen patat avèk yo, m al manje yon marinad avèk yo, yon marinad a sòs avèk yo, se lè sa m ap wè viza m chita. Jodi a m pa gen foli al viv kenn kote. Papa Desalin, kote lonbrik mwen plante a, se la l ye. Ayiti. Se Ayiti, se la kòd lonbrik mwen plante, m pa gen foli viza. Jodi a m di pèp ayisyen an, pran desten nan men, lekòl pa ka ouvè, se match n ap gade. Mezanmi tande, tande byen, pou yon minis edikasyon nasyonal pran 2,5 milyon dola pou l al fè yon fowòm, tandike lekòl pa ka ouvè an Frans. M di pèp, frè m ak sè m yo k ap viv Lafrans, bwavo! Sa k fè n te kouri dèyè vòlè yo bay pou minis Nesmy Manigat ki se minis edikasyon nasyonal la. Nou di bwavo pou moun pran 2,5 milyon dola l al gaspiye, tandike timoun yo pa ka al lekòl ann Ayiti. Poukisa la? Jodi a n di, jou gen jistis, tout nèg sa yo se anba lanmè yo dwe pran. Wout yo se anba lanmè pou gwo reken ap frape nan figi yo. Paske jodi a, Michel Martelly te dwe anba nan lanmè. Roro Nelson te dwe anba lanmè. Jout, Joseph Jout te dwe anba lanmè. Tout asasen kriminèl sa yo nan touye Jovenel. Jodi a la se menm yo menm k ap bare ankèt jistis Jovenel. Ou nou wè Jean Pierre Blahi. Menm Jean Pierre Blahi sa a, se menm li menm wi k t ap finanse lajan pou touye Jovenel. Jodi a ou wè menm li menm, li bezwen sal non ni Martine, ni Jovenel. Jodi a n di, frè m ak sè m yo, kanpe bò kote Martine pou Martine Moïse, pou l bay mari l jistis. San nou menm, Martine pa ka bay Jovenel jistis. Se nou k pou kanpe bò kot Martine Moïse pou l bay mari l jistis ki se prezidan nou, Jovenel Moïse, 58 èm prezidan de la Repiblik. E nou di ke prezidan Jovenel, yo asasine w, rèv ou yo pa asasine. Te gen yon liv ki te sòti, Les rêves assassinés. Nou menm nou pa ka di rèv yo asasine paske nou menm pèp ayisyen nou ankò an vi. Tout rèv Jovenel yo, se nou k pou konbat yo, se nou k pou batay pou nou fè yo agreye. Nou kanpe anfas asasen kriminèl yo menm jan prezidan Jovenel chwazi riske vi l pou nou, nou menm nou chwazi riske vi pa nou tou pou nou delibere peyi a. Eben, nou kab di w mèsi e Radio Télé Kin Entènasyonal te konte pale ansanm avè w. Se mwen k pou remèsye l. Mèsi. Radio Télé King FM.